videyo sa, donk nou pral montre w kòman ke ou kapab jwenn modpas Facebook ou nòmalman. Donk si toutfwa ke ou ta pèdi modpas Facebook ou. N ap raple w ke tout modpas ke ou itilize sou telefòn ou, donk yo rete kache nan telefòn nan. Donk nou pral montre w kòman ke ou kapab jwenn modpas Facebook ou, donk si toutfwa ke ou ta pèdi modpas ou. Ale nan 3 ti pwen anwo adwat telefòn nan. Ok, nou desann, nou klike sou paramèt. Ok, donk n ap klike sou modpas. Modpas. Ok, n ap klike sou modpas. Vwala. Donk lè nou fin klike sou modpas, ok, nou pral chèche Facebook. Nou pral chache Facebook. Ok, nou klike sou Facebook. Ok, nou pral pran yon lòt. Nou pral pran yon lòt. Ok, n ap klike sou yon lòt. An fèt, sou yon lòt paj Facebook. Ok, nòmalman jan ke n ap gade a, donk sa se kont Gmail mwen, e anba a nan ti pwen yo, donk se modpas, an fèt, modpas mwen. Ok, donk sètadi, e anlè a se kont Gmail, an fèt, se kont mwen. Ok, anba a se modpas la. Ok, pou ke w kapab jwenn, pou ke w kapab, an fèt, wè modpas lan, w ap klike sou ti je, sin je a, w ap klike sou li, epi modpas lan ap monte. Deja, mwen si ke ou te renmen videyo a. Deja, an fèt, si toutfwa ke ou te renmen l, donk ou kapab di nou sa nan yon kòmantè. Pa bliye pataje videyo a, abòne avèk chanèl la oubyen paj la.